Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vin fè yon ti jouda avèk, yon ti jouda. So, m pa yon nèg ki renmen jouda non, men jodi a, gen yon bagay m t ap panse, m di sa bon m vin pale a jèn yo. Se yon leson li ye le pli souvan, paske le pli souvan lè m vin sou Facebook, m pa vin pale kaka, m vin pale, m vin ba nou reyalite ke m ap viv. E m pa yon nèg ki machann jouda, m pa yon nèg ki machann zen. Ebyen, kote m ap travay la, gen yon granmoun, misye gen yon pèsonaj ki gen 50, 52 zan, paske li ban m laj li. Men se yon nèg kòmsi ke m apresye anpil paske li gen yon sajès. E m pral poste yon videyo tou wi. E kote ke misye fè videyo an tou. E an anglè l ap pale an anglè de kesyon de coronavirus. So, youn nan bagay ki plis fè m ap panse sou misye, se paske lè l vin travay li santi bon. Oh yeah, misye santi bon. Like, bon santi bon. Gade m wè si m mete deodoran, paske le pli souvan m konn bliye met deodoran. Misye santi bon anpil. Epi m mande misye ki pri e pafen sa, kòman l rele, li di m sa, oh, like, Yves Saint Laurent, like something like that. Alò, m pa sonje, paske m pa mete gwo pafen sa yo. M se nèg ki tèlman pa renmen depanse kòb nan bagay chè. So, pandan ke misye li menm, li gentan, li di m 200 dola li depanse pou pafen an. Epi m ap gade pou m wè soulye ki nan pye l la se yon Jordan. Jordan nan prèske nan 250 dola. Gen Jordan ki ta ki nan 10 000 dola menm. Epi m ap di konsa ke, wow! E pozisyon misye okipe nan travay la, se ti pozisyon ki pi minim nan, pi mal, pi ba. E kèlke minit apre, li vin kote m. Li di m konsa ke, ou ka ban m yon woulib, silvouplè? M di, ya. Pandan ke m ap panse, m di konsa ke, bon, mwen menm ki pa mete bèl bagay, ki pa mete pafen chè, but m pa janm santi fò. As a matter of fact, ban m gade m wè. M toujou gen sa yo rele deodoran. M di, bon, m pa santi deodoran anba bra m ankò, paske sa pa m konnen. Santi li pa santi, li pa mal, li sa vann 4 dola. So, misye di m konsa, ba l yon woulib, m di konsa, ke pa gen pwoblèm, m ap ba w yon woulib. Men nan kè m ap di konsa ke, pou sèlman, kò w sèlman, ou gentan depanse 500 dola. Pafen an vann 200 dola, soulye sa, kote li mete a, li prèske nan 300 dola. Bon, ann di pa egzanp, li 150 dola, 70 dola. Paske mwen menm, pèsonèlman, lè m te fèk antre Etazini, m te achte yon Jordan ki vann 250 dola. Se di sa gen prè de 10 an de sela, paske anfèt, kounye a m pa egare, kounye a m vin konnen ke jisteman, lè m achte jan de bagay sa yo, m fè konpayi, m fè moun, m fè konpayi Jordan, m fè Michael Jordan vin pi rich. Mwen menm m vin pi pòv. So, sa m vle fè nou konprann, gen anpil nan nou, swadizan k ap viv Etazini, k ap viv Ayiti, n ap achte rad jis pou nou kapab fè show off. San konprann, san konprann ke, san panse avèk kòmsi omwen ke nou konnen ke rad sa ke nou achte an, otomatikman nou fin achte l, nou mete l sou nou, li pa gen valè ankò. Nou p ap eseye envesti ti kòb nou genyen an, pou lè kòmsi omwen nou ta vle achte bagay sa nou bezwen achte yo, men nou konnen ke kòb nou ta pral achte a, ke nou fè byen di an, ke kòb sa li vin ba nou manman, li vin ba nou benefis, li vin ba nou enterè. Apre sa ou ka deside pou achte l, se si w vle wi. E le pli souvan gen anpil moun ki vin gen kòb, pa egzanp Bill Gates, Warren Buffett, nèg sa yo, lè yo vin gen kòb, bagay sa yo, yo pa, li pa enterese yo ankò, paske jisteman, yo pa nan enterè pou y ap show off ankò, paske yo gentan gen kòb. Ou se kwa w ap remake, lè w ap gade nan fim e mizik rap yo, nèg sa yo mete gwo chèn, yo mete tankou sa rele nèg de Lil Uzi, li te gen yon dyaman ke l achte ki vann prè de 1.2 milyon dola. E Kesnel Dorlean di konsa ke li vann 24 milyon dola. E kesyon, ap simaye kaka, ba moun manti. E jis pou montre nou kisa ki fè omwen ras nou ap toujou pòv. Epi yo menm menm y ap fè kòb. Menm jan avèk milat yo, k ap dechèpiye Ayiti, k ap fè lapli e le bo tan nan peyi Dayiti. M p ap pale sou sa. Men nèg sa li menm, ki vin mande m yon woulib. Tandiske, sa, sèlman sou kò l, sèlman l depanse 500 dola sou kò l. San konte e telefòn li bay sa yo, paske le pli souvan nèg sa yo, yo bezwen show off, y ap achte yon telefòn ki vann nan 1200 dola, paske telefòn pa m te vann 1200 dola, paske konbyen tan de mwen envesti kòb mwen, epi m son nèg kòm se mwen itilize. telefòn mwen pou de choz ki bon m lajan, so m achte yon gwo telefòn. Sa di ke m envesti, telefòn mwen envesti a, e envestisman ke mwen genyen, peye pou telefòn nan. Sa di ke sèlman mwen pa pran kòb m ap travay di a, pou m achte yon telefòn. Sa di ke nenpòt sa m achte ki koute, ebyen, paske m gentan gen yon envestisman ki pral peye, ki pral peye pou sa m achte a. Sa di ke m pa achte jis pou m achte. E m reflechi avan. Gen anpil nan mesye sa yo. Anpil nan nèg sa yo. Sa k di konsa nou pa egare tout nèg sa yo. Anpil nan lòt nèg yo. Se milye artistik pa egzanp, mizik bagay sa yo. Se show off y ap fè. Achte gwo soulye, 4000 dola, 5000 dola, tandiske fanmi yo ap soufri. Manman yo ap dòmi anba pay. Jodi a, m bezwen fè nou konprann byen. Youn nan bagay ki fè ras nwa ap toujou pòv, se paske nou menm, n ap viv, n ap viv pou vandredi. N ap viv pou n show off. N ap viv pou like sou Facebook. Paske nèg ka panse a li menm, li pa kè de like sa ankò. Li pa kè sou like li, okontrè. Dayè, bon, se vle li vle pran, gen aksè sou ou, pou l fè kòb sou ou. Li pa kè sou like li. E w ap achte pwodui l tou. Ke w vle ou ke w pa vle. Paske li mete l sou yon fason kote ke jisteman li fè yon moun, pa egzanp, yon rapè, achte li, epi li fè rapè a, li ka vann li, li fè l kado l gratis. Ou menm tou, li fè w achte l, li fè w achte l. Sètadi rapè a li menm vin twouve sa, vin tounen pwòp marketing pou moun nèg rich sa yo. Jodi a, eseye panse pou konnen ke lavi ou mèt la l enpòtan anpil, men si ke ou pa panse avèk chwa ke ou fè a, paske chwa ke ou fè a, e sa k pral dikte kisa ou vle pou demen. Anpil nan nou, n ap show off. Ti granmoun sa li menm, ki gen 52 zan, k ap travay nan kote m ap travay nan kote m ap travay la, ki gen ki nan pozisyon ki pi ba nan konpayi an. Li ka ap mande yon nèg ki jèn yon woulib, m ap mande w èske w ta renmen omwen yon jou rive nan pozisyon sa ou menm? Èske w ta renmen yon jou, pa egzanp, pou rive nan pozisyon kote ke jisteman ou gen 70 an, epi se yon timoun 15 an, 16 an k ap ba w yon ti diri pou manje, k ap ba w yon 15, 20 goud? Èske w ta renmen sa? Ebyen, si w pa ta rive, si w pa ta vle rive nan moman, nan nivo sa, ebyen depi kounye a pou kòmanse jere lavi w. Paske mwen menm, m pa kè si moun kritike m. M pa kè si moun panse kòmsi jisteman, anfèt, paske m ap viv isi pou anpil tan, m ta sipoze ap mete Gucci, Givenchy, ba sa, m pa kè de yo ankò. Paske pou mwen yo pase mòd. Byen ke pou anpil moun, yo alamòd, pou mwen yo pase mòd, paske se pa sa, se pa sa m enterese kounye la. M plis wè yon pwogrè, m plis wè kreye yon bagay ki pral di, k ap dire. M pa pral mete bagay jis pou m gen yon like sou Facebook, pa gen, m pa nan radòt sa, m pa nan ki nan show off. Ebyen patnè sa li menm k ap viv, ki gen 52 an li menm, kesyon m ap mande misye, sa w te konn fè lè w te jèn, lè w te gen 18 an, lè w te gen 19 an, lè w te gen 20 an? Anpil, anpil nan granmoun sa yo. Lè m al Walmart ki 70 an, byen ke gen anpil ladan yo tou dèfwa yo ka retire, but gen anpil ladan yo tou ki yo fè kaka. Lè yo te jèn, se pran plezi, fimen, bwè, koupe. Kòmsi fè bagay plezi. Byen ke sa yo pa yon pwoblèm pou mwen non. Men kòmsi jisteman, ki preparasyon ke w te fè? Paske w konnen ke yon jou kanmenm, to ou ta w ap rive nan laj sa. Èske omwen lè w rive nan laj sa, ou ta mande pou w retounen tankou yon timoun ankò, pou w ap travay, pou w ap pran, pou w ap pran, pou w ap pran lòd nan men moun ki pi jèn pase w, nan men moun ou te ka manman yo. Manman manman yo. On se de moun wi, on se jèn timoun ki gen 19 an, 20, 20 an, k ap pase w lòd, fè sa, fè sa. Ebyen, nan travay kote m ye a, patnè se konsa li li menm. Moun k ap ba l, k ap pase l lòd lan, se yon moun ki pi piti pase l. E men panse omwen, si mwen menm te m rive nan laj sa, m ap panse ke m messed up, paske m fè kaka, paske jisteman, m pa t ap janm aksepte pou yon nèg ki pi jèn pase m ap pase m lòd. M pa t ap janm aksepte yon nèg ki pi sòt pase m pou ap pase m lòd, pou ap di m sa pou m fè. Ebyen, si w pa ta rive nan, si w pa ta vle rive nan nivo sa, depi kounye a pou kòmanse ap reflechi sou avni w. Panse kanmenm ke kenpòt sa w fè a, li gen yon efè ke l pral fè sou ou, ke ou p ap wè l. Ou ka mete rad la jodi a ki vann byen chè. Moun ap renmen w, moun ap ba w ti like. Men, lè ke w rive nan yon laj mèt la, monchè, bagay yo vin grav pou ou, yo pral kritike w wi. Yo pral di w konsa, ya, m te wè sa pou misye, t ap ouvè kò l, t ap bat ti kò l, t ap mete rad chè. You know? T ap montre li se yon bagay. Si w gen ti kòb ou kounye la, sere ti kòb ou, envesti ti kòb ou. Pran bon, fè bon desizyon avèk ti kòb ou paske sinon, to ou ta, Menm moun ki ba w like la, se moun sa k pral kritike w. Mèsi.